Bonjou tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Jean Baptiste Romelia, enfimyè, etudyant an medsin, Ciencias Médicas, Santiago de Cuba. Mwen pase jodi a pou m ban nou kèk ti konsèy sou aktyalite moman an ki se kowonaviris. Kowonaviris aktyèlman li an Chin, men tout peyi ap prepare yo pou si tout fwa li ta rive lakay yo. Yo mobilize tout sa ke yo genyen nan sistèm sante yo, tankou pèsonèl medikal, materyèl medikal, milye, tankou sa tout moun ap rele izolman, si tout fwa yo ta detekte yon ka lakay yo, ki kote pou yo mete moun sa yo. Brèf, nou pote kèk ti konsèy tou kout pou ou, pandan ke nou konnen ou menm tou w ap prepare si tout fwa kowonaviris ta rive nan peyi kote ou ye a, si l poko rive deja. Syantifikman palan, kowonaviris se yon gwo viris. Li mezire 400 a 500 dyamèt. Sa vle di li gwo. Akoz li se yon gwo viris, si ou itilize mas oubyen kachnen, sa ap anpeche ke ou vale viris la oubyen an dote tèm ou inale li. Si tout fwa nou itilize kachnen oubyen mas. Viris sa li pa viv nan lè. Li se kontak dirèk dirèk. Sa vle di mwen enfekte. M ap pale ansanm avè w, mwen transmèt ou viris la. Se pou rezon sa nou dwe itilize mas lè nou nan milye kote moun ki enfekte ansanm avèk viris la. Si viris la an kontak avèk fè, tankou sou materyèl ki fèt sou materyèl metalik, tankou chèz, tab. E ou konnen pou w itilize yon chèz, ou oblije manyen chèz la pou w rale l pou w chita sou li. Tab la tou, fò w touche tab la. Ebyen, sou materyèl sa yo ki fèt an fè a, viris la ka viv sèlman 12 è de tan sou yo. Sa vle di, pandan jounen an m te sòti, m manyen yon bagay ki fèt an fè. Lè m rantre, m ap lave men m. Avèk dlo, avèk savon. Se pa mouye men an, mezanmi. Avèk dlo, avèk savon pou nou lave men nou. Viris sa, lè li tonbe sou twal, li ka viv 9 èdtan. Pou rezon sa a, m oblije lave rad ki lakay mwen oubyen m ba yo pran 2 zèdtan solèy. Si tout fwa viris la te nan rad la, imedyatman m lave rad la, l ap detwi. Imedyatman m mete rad yo, dra, rido, tout sa ki gen rapò avèk twal, ou mete yo nan solèy pou 2 zèdtan, si viris la te nan yo, li ap detwi. Sou men nou, viris la fè 10 minit sèlman pou l viv. Se pou rezon sa a nou dwe toujou lave men nou. Oubyen, pou moun ki ap travay, ki okipe anpil, ki pa ka lave men yo tanzantan, ou ka itilize alkòl, ou ka itilize sanitizer sa nan pòch ou. Tanzantan, ou pase yon ti alkòl nan men w, ou pase yon ti sanitizer nan men an. Si tout fwa jèm nan nan men w, alkòl, sanitizer ap detwi l. Viris sa a, li pa viv kote ki cho. Li viv kote ki frèt. Sa vle di moun ki ap travay nan milye ki fè jounen avèk è kondisyone, li pa bon. Moun ki renmen krèm a la glas, fon ti ralanti sou yo pou moman an. Fon ti etèn è kondisyone yo pandan tout jounen an, fon ti ralanti sou krèm a la glas. Paske yo di nou konsa ke si viris la nan yon milye ki genyen yon tanperati de 26 a 27 degre Celsius sèlman, li p ap ka reziste, l ap gentan detwi. Viris la pa rete kote ki cho. Pou rezon sa a, nou dwe toujou kenbe lakay nou oubyen kote n ap travay avèk chalè jis pou pa kenbe viris la si toutfwa li ta nan zòn nou oubyen nan antouraj nou. Lòt bagay nou ka fè ankò, lè nou rantre, ou konnen nou te nan lari, nou echanje, nou pale avèk moun, si toutfwa nou te gentan an kontak avèk jèm nan, donk li o nivo gòj la, kisa nou ka fè? N ap pran dlo tyèd, nou mete sèl ladan, epi nou gagare dlo tyèd sale sa. Lè nou gagare l, kisa nou fè? Nou detwi tout jèm nou ta ka genyen nan amigdal yo, sa vle di o nivo gòj la. Si toutfwa jèm sa yo te la, dlo tyèd sale a ap detwi yo, sa ap vin fè ke yo p ap ka kontinye nan vwa dijestiv lan pou yo vin tonbe, pase nan vwa respiratwa la pou yo vin tonbe nan poumon an. Sa ap ede nou dlo tyèd sale. Nou genyen anvan lave men nou avèk dlo ansanm avèk savon. Nou genyen dlo tyèd sale. Nou genyen evite è kondisyone, ok, epi evite krèm a la glas. Kòm nou konnen lakay nou peyi Dayiti se yon peyi espesyal, konsèy sa yo nou te bay talè a li jeneral pou tout peyi, pou tout moun. Men nan ka Ayiti a li vin pi espesyal. Akoz li vin pi espesyal, n ap fè yon seri de ti prensip ki pi senp toujou. N ap mande chak moun, chak grenn Ayisyen ki ap evolye nan peyi Dayiti, itilize alkòl nan pòch, sanitizer nan pòch. Poukisa? Tanzantan pase alkòl nan men nou avèk sanitizer. Lè nou ap touse, touse nan kout bra nou. Lè nou ap pale ansanm avèk yon moun, pa pale anfas moun nan dirèkteman. Nou ka toujou fè yon fason pou nou evite dyalòg dirèk dirèk, bouch avèk bouch dirèkteman, pou boulèt k ap soti nan bouch moun nan ta tonbe nan bouch ou epi pou w al vale boulèt sa yo oubyen pou w respire boulèt sa yo. Evite pale avèk moun dirèk dirèk. Evite foul moun, kote ki gen anpil moun k ap pale, evite kontak sa yo. M panse si nou swiv konsèy sa yo, nou mete yo an pratik, nou pataje yo tou, nou bay pitit nou, nou bay zanmi nou, nou bay fanmi nou, nou pataje yo nan legliz nou, nou pataje yo nan lekòl nou, nou pataje yo sou katye lakay nou, nou pataje yo avèk moun lakay nou, m panse ti konsèy sa yo sifi pou ede nou pandan ke nou ap veye kowonaviris. Mèsi paske nou t ap tande e mèsi paske nou pral pataje ti konsèy sa yo. Sonje pou nou toujou rete kote ki cho. Sonje pou nou toujou lave men nou. Sonje pou nou toujou itilize dlo cho, dlo nou ap bwè, evite glas. Epi, lave men nou.